Yes sir! Hey guys, jodi a nou nan JMJ Empire. Se paske w se yon moun ki entèlijan ki fè w ap gad videyo sa. Kòm ou gentan wè tit sijè a, nou pral pataje anpil bagay ansanm e n ap fè w konnen ke nou la pou n reponn chak grenn kòmantè ke w fè anba videyo sa. Like videyo a, pataje l avèk zanmi w pou yon lòt moun konprann, wè plis de sijè sa. I'm out. Jodi a n vin pale de yon sijè ki trè senp e ki konplèks an menm tan. Poukisa? Paske gen yon aspè ke nou pa konnen oubyen petèt ke nou minimize nan afè lekòl. Men gen anpil aspè ke yo pa montre nou oubyen petèt nou pa gade l nan ang sa. Lekòl se youn nan kote ke n fè pi bèl eksperyans nou. Lekòl nou kwaze de zanmi, zanmi sa yo vin frè, zanmi sa yo vin sè pou nou. Men lekòl se yon sistèm tou kote ke de pèsòn ki byen avize, ki pwisan finansyèman, ki deside ki di men kisa w dwe konnen, men kisa w pa dwe konnen. Ilèvrè, imajine w fè 14 an lekòl, ou al nan inivèsite, 95 pousan nan sa w te aprann lekòl yo pa vrèman itil ou. E lè w rive nan mache travay lan, ou vin rive ou gen yon djòb, 90 pousan nan sa ke w te aprann inivèsite pa vrèman itil ou. T al nan inivèsite pou te jwenn yon djòb paske yo te di w al lekòl, etidye, fè de bòn nòt pou w ka gen yon bèl djòb. E sa w wè k rive? La, lekòl kòmanse gen yon pakèt bagay l ap di nou k pa rive vrèman. Ou gen yon bèl djòb, ou pa menm ka sibveni avèk bezwen w, ou pa endepandan vrèman, ou pa lib. Poukisa? Paske se travay ou a, se bòs ou a ki di w kilè pou w al an vakans, kilè pou w pa al an vakans. N ap gentan vin avèk yon lòt videyo sou aspè sa a. Men ann rete sou aspè ke w al nan inivèsite, ou pa itilize menm 10 pousan nan sa ke w te aprann lekòl yo. Se bizar, hein? Poukisa? Paske moun sa yo, yo di men kisa pou w aprann, men kisa pou w pa aprann, men kisa pou w konnen, men kisa pou w pa konnen. Imajine w si w te konnen sa w te dwe konnen yo, ou panse ou t ap nan djòb ou ye a? Ou panse ke w t ap responsab kote w ye nan travay ou a? Moun sa yo, yo transfòme nou an maryonèt. Paske se yo k ap dirije nou. Yo di w kisa pou w aprann, yo di w kisa pou w pa aprann. Ou pral di non, m te chwazi. Wi, se vre, ou te chwazi. Ou te chwazi sa yo te fè w konprann ke w dwe chwazi a. Poukisa? Paske ou fin aprann yon bagay ou wè ou pa t gen nil dwa pou w t al aprann yon bagay konsa. Ou pa ka fè tout tan sa a lekòl, w ap peye tout kòb w ap peye a. Epi pou ou vin rive nan yon moman nan vi w, ou pa satisfè. E gen de bagay si w te konnen, ou pa t ap nan djòb ke w ye a. Lekòl aprann nou bat pa kè, men lekòl pa aprann nou memorize. Poukisa? Paske gon diferans ant yo de a. Pa kè se yon bagay ou bat pou jis al pase yon egzamen. Memorize se yon bagay ke ou gen nan lespri w e ke w ka demontre l. E menm 5 an, 10 an apre, li toujou nan lespri w. Lekòl pa aprann nou tou eksplwate youn nan pi gwo machin, youn nan pi gwo richès ke n genyen ki se kò nou. Youn nan bagay ke lekòl pa montre nou oubyen ke n pa konnen sou kò nou, se ke sistèm emosyonèl nou. Nou vrèman anpil fwa pa ka jere emosyon nou. Paske m panse sa te ka ede nou ale pi vit e konprann kiyès ke nou ye. Sistèm deksplwatasyon nou ki se sèvo nou, nou vrèman pa konn kòman sa fonksyone. Nou vrèman fè tout tan sa lekòl, yo pa aprann nou de bagay ki pou ede nou avanse e konn kòman pou n jere emosyon nou lè yo rive nou. Ou pa janm fin konnen vrèman kiyès ou ye e tout sa ou ka fè avèk kò w. Poukisa? Paske lekòl avèk anviwònman nou ba nou limit. Yo toujou fè w panse ke w pa ka fè sa. Yo toujou fè w panse ke ou pa ka rive atenn dimansyon oubyen nivo yon moun pa k pran. Ann ale pi lwen ke sa. Lè w te fèk fèt, ou te fèt ansanm avèk de pè. Peur de tomber e pè lè moun fè w sote. On egzanp byen senp, bebe a, lè l sou kabann nan, li pa janm gen entansyon ke nan tèt li l ap tonbe. L ap fè on jan kanmenm pou l glise desann. L ap kenbe dra pou l kapab glise desann pou l desann kabann nan. Men nan tèt ou, ou konn pè pou li paske w konnen l pral tonbe. E menm lè l ta tonbe, l ap prè pou l refè l ankò. E gon lòt pè ke bebe an pa genyen. Li konn fin boule nan yon balèn oubyen nan yon dife, avèk kiryozite ki lakay li e ke nou tout fèt ansanm avè l, li toujou gen entansyon pou l eseye mete men l nan menm dife sa oubyen nan menm balèn sa l te boule a. Men li sonje ke l te boule. Ou toujou wè l yon ti jan retisan, men l pa pè fè l. Toutotan n ap grandi, anviwònman nou, moun ki nan antouraj nou ap fè n pè e ap ba n limit. E lekòl se youn nan sistèm sa, oubyen ke gen lòt sistèm toujou, men lekòl se youn nan sistèm ki fè n konprann ke nou pa ka ale vit. Poukisa? Yo vle ba nou sa yo menm yo chwazi ba nou pou n aprann e pou n konnen de. E lekòl ba nou anpil manti tou. Kèlke manti lekòl ba nou, lekòl fè n konprann ke il y a trois règnes, le règne animal, le règne végétal et le règne minéral. Kote lòm ye? Kote Bondye ye nan règne sa yo? E menm pwofesè sa ki t ap aprann ou gen twa règne sa yo, ou ta di, gad figi chen an non. Li t ap mete w deyò. Daprè sa ke m aprann, daprè rechèch ke m fè, Gen 5 rèy. Gen le règne humain et le règne divin. Nan règne humain an, gen 3 tip. Gen le règne qui s'approche de l'animal. Gen le règne humain et le règne qui s'approche du divin. Moun k ap apwoche yo vè règne animal la, se de moun ki san konsyans. Poukisa? Paske moun sa yo, yo aji nenpòt kòman. Menm jan avèk bèt yo, yo aji pa ensten, yo pa gon konsyans k ap gide yo. Moun ki gen konsyans, moun sa yo apwoche yo vè règne humain. Moun sa yo ki ap apwoche yo vè règne ki diven an, se de moun ki kwayan, se de moun ki fè tout sa ki posib pou antre nan dimansyon vizyon wayòm Bondye a. Youn nan lòt manti ke lekòl ba nou, oubyen youn nan lòt kesyon ke m toujou ap poze tèt mwen, se article défini yo. Le, la. Oken pwoblèm pou gason se maskilen e fi se feminen, paske a la baz se sèks nou ki diferansye nou. Men sou kisa ke lekòl chita pou l fè n konprann ke table se la table, se feminen. E le lit se maskilen. Èske yo gen sèks? Bon, n ap kite avèk lekòl pou apwofondi e petèt pi devan y a fè n konprann pi plis. Lekòl pa sèlman ba nou manti, men lekòl mal aprann nou. Prenons le cas, le soleil se lève à l'est et se couche à l'ouest. E se pandan m ap fè videyo sa a, mwen rann mwen kont ke se nan majorite peyi nan mond lan ke se konsa li ye. Men ann rete lakay nou. Si pandan w ap gad videyo sa a, m ta di w, sòti deyò lakay ou a, oryante w vè le nò, aprè 5 kilomèt, ale vè lès, aprè 3 kilomèt, dirije w vè le sid. Èske l t ap osi fasil pou ou? E m t ap di w ke mwen menm m ap tann ou egzakteman a lwès, a tèl andwa presi. E menm jan tou yo aprann nou lekòl ke gen yon seri de depatman ki sitiye nan nò, nan sid, nan lwès. Ou te jis aprann, jan m t ap di talè a, pou te ka bat pa kè. Men w pa t memorize l, ou pa t konprann li vrèman. E m panse lekòl te gen yon meyè chans pou l te ede nou, pou n amelyore relasyon moun a moun nou. Poukisa k fè m di sa? Paske majorite nan nou soti nan fanmi ki diferan. Majorite nan nou soti nan depatman ki diferan. Se konsa tou pou w aprann konnen. Men lekòl te, lekòl plis teyorik ke pratik. Lekòl la pou tout moun se vre. Men lekòl pa chwazi pou l ansenye w jan l dwe ansenye w la. Kòman w vle pou m yon meyè moun pandan ke menm mwen menm, m pa menm konn pwòp kò mwen? M pa menm konn kòman sistèm mwen fonksyone pou m kapab byen jere sa m dwe jere. Kòman w vle atann yon meyè rezilta de mwen menm? Lekòl pa aprann nou anyen sou nou, men lekòl aprann nou yon pakèt bagay pou anyen. Pèp la, m ap pale ak ou, reveye w. Abone a paj la.